Daprè sous enfòmasyon CADA, ann tande ansanm avèk mwen, bagay yo genlè vin pi di pou Carel. E dosye Carel lan vin pi rèd kounya ok. M te rele jodi a e yo te di yo pap banm enfòmasyon de misye. So plas kote m te rele an se pa la misye ye. Yo pran misye kounya yo mete l nan bagay Kayiman. Sa vle di detansyon ki gen Kayiman k ap siveye an, se la Carel Pèt ye. Lè m pale, anpil nan nou, tankou n ap fè djòl bòkyè. M ap di l e m ap di l ankò. Tania Marie Lemaire, Carel Pèt marye avè l an janvye, janvye 2024. Eskize, misye pa t sipoze al viv avèk lòt Jamaykèn sa fè 6 mwa nan kay. Ou marye w ap tann papye, dèfwa FBI m pa konnen imigrasyon ka tcheke kay lan yo pa wè w. Lè di Carel pou tèt pa l pa pridan. E lè w ap bay enfòmasyon, Ayisyen vle fè w konprann se rans w ap ranse oubyen w ap foure bouch nan sa k pa gade w. Se sa m fè sou paj mwen. Nou pa renmen sa m ap fè an, soti sou paj lan. Trè senp. Carel Pèt marye l ap tann papye. E l pran yon lòt fanm l al viv. Imigrasyon pral wè sa mal. E anpil nan nèg medya yo ki zanmi Carel nou mechan tou. Nou konn bagay lan. Nou pa janm bay misye yon konsèy pou n di baz ou marye tann papye apre sa si w gon lòt chan w ap fè l. Pandan l marye l ap tann papye epi l ap konyen yon lòt fanm l ap viv avè l nan yon lòt kay. Jounen jodi an men nan kisa misye tonbe.